Bonswa ou bonjou, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a, zanmi m yo, mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se yon konsèy. Konsèy m ap pote pou nou, depi nou jèn, nou renmen ak yon moun, n ap antreprann yon relasyon avè l. Dabò, chèche konn moun sa byen, chèche konn paran l, chèche konn kòman l ap viv, kòman l ye, kòman l ap fonksyone, avan nou pran yon angajman avèk li. Paske vi a de pa fasil ditou, ditou, ditou. Se eksperyans veki. M ap di nou sa byen, pa met nan tèt nou, di n ap renmen a moun nan pou yon ti tan, pou yon mwa, 2 mwa, epi aprè, moun sa ta rive ansent. E se ansent sa ki pral fè ou menm ou vin marye ak moun sa. Pa kite nou rive nan yon sitiyasyon konsa. Paske, depi se akoz de yon pitit, moun nan ansent ou marye avèk li, sa p ap pote fwi, relasyon sa p ap dire. Maryaj sa w ap tande de jou an jou, moun ap, n ap nan zen ladan, n ap nan kont, nou p ap ka ale vè lavan. E avni timoun sa ap vin gache. Silvouplè zanmi m yo, fanmi m yo, tout moun k ap sipòte m e k ap kontinye sipòte m, m ap toujou la pou m pote de konsèy pou nou, pou ki ka ede nou demen. Pa gade di konsa zanmi w nan renmen marye, li renmen ou menm tou ou pral fè l. Pa fè yon bagay pa emosyon. Jis pran tèt ou, gen objektif, pa sispann travay pou sa w kwè, pa sispann lite, batay pou sa w renmen. Avan tout bagay, mwen p ap janm sispann di nou sa. Mete Jezi an premye nan tout sa n ap fè. Mete l okouran, met jenou nou tè, priye Bondye, mande Bondye direksyon e chemen, e li menm, li va gide nou. Paske li di nou menm ki lòm, nou konn sa pou nou bay pitit nou. Nou p ap bay pitit nou yon koulèv si l ta mande nou yon pwason. Nou p ap ba l yon wòch si l ta mande nou yon pen. A pli fòt rezon, li menm ki Dye, li konn tout sa nou bezwen. Avan menm ke nou ouvri bouch nou, nou mande l yon bagay, li gentan konnen nou nan nesesite a, l ava fè l pou nou. Pa janm sispann sa, depi se jèn ou ye. Chèche met yon bagay nan tèt ou k ap itil ou demen. Chèche aprann yon bagay ki va ede w demen si Dye ve. Pa gade sou afè moun, pa met espwa w sou lòm. De preferans, apiye w sou Jezi Kris, paske se sèl vrè zanmi ki p ap janm kite w e ki p ap janm trayi w osi. Ou gen dwa gen yon zanmi la, ou met espwa w nan li, e demen si Dye ve, se moun sa ki trayi w. M ap fè nou konn sa byen. Pa janm sispann lite, pa janm sispann travay. E ak fòs kouraj ou a va reyisi, w a gen yon bon demen. Si se akoz yon moun ou di moun sa, se entèl wi ki fè sa pou mwen, demen si Dye ve sa ap vin yon repwòch. Men si se ak fòs kouraj ou e Bondye an premye, w a va reyisi, w a di wi, o non de Jezi ke m reyisi nan tout sa m ap fè. E m di nou mèsi dèske nou te pran le swen pou nou gade videyo sa a. Mwen di nou yon gran mèsi tou paske nou te aksepte abòne. E ou menm osi ki gen pou fè sa, m ap toujou la, Bondye ap toujou ban m fòs ak kouraj, ban m entèlijans e kapasite pou m toujou pataje de videyo avèk nou. Mèsi, mèsi.